Sa k ap pase nan mond lan kounye a la, Ikrèn, Larisi, Etazini, Lachin, Iran, Etazini. Malerezman, gen yon seri de moun ki pa konprann, gen moun ki ta swete ke tèl lòt peyi antre nan konfli sa yo la. Nou panse sa se yon bon bagay? An nou gade pou nou wè sa k ap pase nan mond lan an 3 minit rapidman. Gen 3 bagay enpòtan ki ap pase nan mond lan kounye a la. Nou di w byenveni sou Haiti Learning Channel. Nan videyo sa, nou pral gade rapidman 3 bagay enpòtan k ap pase nan mond lan kounye a e ki ka afekte lavi anpil moun. Ann kòmanse. 1, Tansyon entènasyonal. Gen toujou, toujou gen gwo tansyon nan plizyè rejyon nan mond lan. Pa egzanp, konfli ki kontinye ant Larisi e Likrèn. Nan lòt bò a, gen rivalite ekonomik ak militè ant Etazini Damerik e Lachin. Tansyon sa yo kapab afekte pri gaz, pri manje ak ekonomi mondyal la. Dezyèm bagay enpòtan nan pral pale, pri lavi. Lavi vin pi chè, bagay yo ap monte, pwodui yo ap monte. Nan anpil peyi, moun ap santi lavi a vin pi chè. M pa konn si n kòmanse santi sa kote w ye a. E bagay sa yo rive sitou avèk sa ekonomis yo rele enflasyon. Lè sa rive, manje vin pi chè, transpò monte, lwaye ogmante. Sa fè anpil fanmi oblije chanje fason yo depanse a. E twazyèm bagay enpòtan nou wè k ap pase nan mond lan, moun ap prepare pou yo ka fè fas avèk plis ensètitid. Si pral genyen ensètitid, asireman pral genyen ensètitid sa yo la. Ebyen, paske mond lan ap chanje rapid, anpil moun ap ekonomize plis. Yo prepare pou si ta gen ijans. Epi eseye rete enfòme sou sa k ap pase yo sitou. Nou ta dwe fè jan de bagay sa yo. Preparasyon pa vle di panik, li vle di sajès. Paske la prudence n'est pas la faiblesse, oubyen n'est pas une faiblesse. Mond lan toujou ap chanje. Sa ki enpòtan, se rete enfòme, rete kalm, epi pran de trè bòn desizyon pou fanmi an. Si w renmen videyo sa, abòne ak Haiti Learning Channel, like epi pataje. Sitou, swiv nou sou Facebook, TikTok, Instagram.